Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann a ki lè nou pral gade ti videyo sa. Ebyen, byenvini nan ribrik sa maten an ki se kilè mwen dwe marye? Kilè mwen dwe marye? Kilè ke mwen prepare pou m marye? Kilè ke m kapab marye? Nan sosyete pa nou an, nou menm jèn fi, nou menm jèn gason, depi ke nou fin fè filozofi nou, nou aprann yon metye, enben paran nou, zanmi nou, antouraj nou, se sèl bagay ki ap tann, se maryaj. Poutan, yo pa prepare nou pou maryaj. Yo di nou, Labib di nou, ke maryaj se l'union de deux êtres. De moun ki renmen, ki marye. Men ou pa janm poze tèt ou kesyon, poukisa de moun ki fè 17 an renmen, petèt pa menm arive fè 1 an maryaj, de moun ki fè 15 an, 14 an, 10 an, 5 an renmen, e yo pa fè 1 an maryaj, gen ki pa fè 2 zan maryaj, gen ki pa fè 3 zan maryaj. Poukisa maryaj yo pa reyisi? E poukisa tou gen moun ki fè 3 mwa renmen, 4 mwa renmen, 2 mwa renmen, y ap kouri sou nenpòt 10, 15 an, 20 an maryaj? Èske maryaj lan bati efektivman sou nonb de tan de fiyansay ke nou genyen, sou nonb de tan ke nou renmen, si nou youn konn lòt vre? Èske gen vrè lanmou nan mitan nou pandan tout tan renmen sa, pandan tout tan fiyansay sa? Èske mwen konnen patnè mwen an vre? Èske mwen konnen moun ke mwen pral marye a vrèman? Oubyen èske moun ki pral marye avè m nan, èske li konnen m vrèman? Enben, m ap di w ke non, moun ou pral marye a, ou pa janm konnen l. Se apre lè w fin marye, ou pral dekouvri vrè vizaj mennaj ou, vrè vizaj madanm ou, vrè vizaj mari w. Tout pandan peryòd renmen an, tout pandan peryòd fiyansay lan, gen moun ki gen chans montre vrè yo menm, gen moun ki gen chans montre vrè vizaj yo. Apre maryaj la, yo toujou menm jan, yo amelyore, e sa ki gen pou amelyore lakay yo, fè de chanjman. Konsa tou, gen moun ki se son de trè bon aktè. Pandan 10 an renmen, 5 an renmen, 3 an renmen, moun nan jis jwe. Le jour ke moun sa mete bag sa nan dwèt ou, enben ou vin tonbe nan konpran ou konnen. Se sa k fè de nos jours, li pa rekòmande pou kouri al lage tèt ou nan maryaj jis paske presyon sosyete a, jis paske zanmi w marye, jis paske kouzen w, kouzin ou, sè w, frè w marye, epi ou menm ou pral lage tèt ou nan tchouboum pou kont ou, ou pral lage tèt ou nan pwoblèm pou kont ou. Gen yon bagay ki rele nan maryaj, se konprann m konnen. Gen yon bagay ki rele nan maryaj, si m te konnen si w toujou dèyè. Gen yon bagay ki rele nan maryaj, mizè w pou kò w. Ou fin marye, ou kouri ansent. Se kounye a ou pral konnen ke mesye se yon vagabon, ke mesye otoritè, ke mesye renmen fè sèks. Maten, midi, swa, fòk ou fè sèks. Fòk ou pran responsablite madanm ou. Mesye kouche sou kanape, epi ou menm w ap fè tout bagay, mesye pa ede w nan anyen. Moun ou te renmen an, se kounye a ou pral wè se yon mas ke li te genyen nan vizaj li, mas la tonbe, men ou menm ki gentan marye, ki gentan gen bagay nan dwèt ou, ki gentan ansent. Marye lè w prepare. Marye lè w santi ke ou non sèlman kapab pran responsablite tèt ou, e ou kapab pran responsablite fanmi w, fizikman, sikolojikman, ekonomikman, emosyonèlman, relijyezman. Pa marye paske mari w gen lajan. Se mari w ki gen lajan, se pa ou menm ki gen lajan. Pa marye san w pa gen yon pwofesyon. Pa marye san ke w pap travay. Pa marye san ke w pa gen biznis pa w ke rele chèmèt chèmèt. Se pa biznis mari w, se pa pwofesyon mari w, se tèt ou. E se pa biznis madanm ou. Se pa pwofesyon madanm ou, se ou menm. Èske mwen menm, mwen santi ke mwen gen ase de resous pou m kapab pran swen fanmi mwen, kit mwen se yon fanm, kit mwen se yon gason. Anndan maryaj sa, gen anpil, anpil konplikasyon. E si w pa pare sikolojikman, ekonomikman, fizikman, materyèlman, relijyezman, ou pap ka kenbe nan maryaj sa. Pa bliye like, pa bliye abone, n ap wè nan pwochen videyo. Pataje videyo.